Ok, non. Misye pi wouj pase m. Kisa w di? Misye pran krèm nan pase m. M pa pran krèm. M pa di nou pase krèm, mezanmi, e pa nou, e pa nou n ap bat lòt. Kòman w di misye pran krèm pase w la? M pa konprann. Okipe l, sou may li ye. Kiyès ki pase plis krèm antre nou? Misye? Non. E misye pase, mwen menm mwen pa pi klè pase l. M vle wè, m vle wè l. M vle wè l. Ou konnen, eh, vini ma, oh, moun nan konvèsasyon an nou de a, vini. Pa fè m sa non menn. Vini frè. Vini kouzen. Kouzen ap pran pòz li nan telefòn. Pa menm pa fè m sa. Sou may li ye. Kiyès ki pase plis krèm? Li menm. Li menm ki pase plis krèm. Kiyès k ap ban m manti antre nou de a? E m plis kwè ou menm paske ou te di m konsa e kouzen w li ye, li menm li te zanmi w li. Sa vle di ou plis ka bay verite ke misye. E misye pase plis krèm, paske m pi klè pase l. Ou pi klè? Wi. Ok, konbyen tan n gen depi n ap pase krèm? M pa gen anpil tan, m apèn gen 15 jou. 15 jou? E misye li menm, konbyen tan l gen depi l ap pase krèm? Non, misye apèn, m kòmanse pase krèm mwen misye, men m te vin kanpe, misye apèn ka gen nan pral 8 jou. Non, li menm, nan 8 jou, koulè l pa ka gentan blanch konsa. Sa vle di nan konbyen jou? Li met anpil bagay nan krèm li an pou l ka, pou l ka bay rapid. Ok, ki ba, fè yon ti kanpe wi cheri, avan mwen kounya. Kisa w met nan krèm nan konsa? Ak ki krèm ou sèvi, kisa w met ladan l? Mwen menm? M sèvi avèk arouat, limovat sitwon. Kisa? Krèm, limovat sitwon. Prima. Paw paw. On krèm ki rele paw paw. On krèm. On krèm ki rele paw paw? Ya. Ok, apre sa, kisa ankò? Epi dechouke blak. Ok, sa w fè avè yo? M mele yo ansanm epi m brase yo. Ok. Sou konbyen jou ou te pran pou wè koulè a kòmanse? Bon, sa ka rive, depi w ap pase krèm tou, ou p ap foubi. Li p ap fè anyen pou ou, fò w benyen avè bon savon. Mwen savon, avè savon Idòl m fonksyone. Ki savon ou t ap rekòmande yon moun ki kòmanse douko kounye a oubyen ki pral douko? Mwen, pou mwen menm, pou tèt pa m, lè m pase Idòl, lè m benyen a savon Idòl, li fè m pi byen. Tankou lè m benyen avè lòt savon yo, li pa fè m alèz, li fè figi m gen bouton. Ok. Ok. Men a sèl, so, a sèl Idòl ou sèvi? Ya. A sèl savon Idòl sèlman m sèvi. Ok. Apre sa, ou pa gen anyen ou pase ankò? Ok. Men èske ou fèk kòmanse pase krèm oubyen ou te konn pase krèm deja ou fon kanpe? Non, m te konn pase krèm, m jis pa fè l ankò. M te twò blanch epi m di m jis pa pase l ankò. Epi mwen m ap vin pi nwa epi wè m tou pase yon ti bagay ankò. Ok, men èske menm krèm ou te kòmanse pase yo, èske se li ou kontinye pase oubyen ou chanje metòd ou sa rele inovasyon ou inove metòd la? Ou inove pwodui w ap sèvi yo oubyen ou sèvi a menm bagay ou te konn sèvi deja? Ou pa reponn kesyon m nan, ou di m wi. Avè menm sa m te konn sèvi avè m sèvi. M santi w ap ban m manti la. Non. Manti pa fèt pou ou. Ou pa inove, ou pa fè sa k rele inovasyon an ditou. Se sa. M mande w si w pa fè inovasyon ditou nan sa w konn sèvi yo. M toujou pase. Èske kounye a ou jwenn plis fanm kole sou ou paske w wouj kounye a oubyen? Fanm? Bon fanm yo pa renmen. Kòman w fè pa renmen w?